de levanjil. E n ap lite ansanm, tout kote nou pase, nou toujou pase ansanm. Dèfwa se preche, dèfwa nou se yon adoratè tou. Dèfwa l preche, l dirije. E mwen m pa renmen mache avèk òm chanèl. Lè m di òm chanèl la, òm k ap di ki sou lachè. E gen nèg ou mache avè l pandan w ap preche lè w gade, men anfen, men li menm li se yon konpanyon, òm de jenou e yon sèvitè de Letènèl. Ke Bondye beni w. Leve men w anlè di Alelouya! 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 Béni soit l'Éternel! Dans son palais tout s'écrie! Dans son palais tout s'écrie! Dans son palais tout s'écrie! Nou salmodye non le Senyè pou gras li, pou bonte l nan lavi nou. E se frè w, ti frè w, frè w ankò, ti frè w, Auguste Frantz Max, ki avè w, k ap adore avè w. Nou beni non le Senyè nan adoratè nou ki t ap adore maten an. Nou santi nou beni, nou glorifye non le Senyè pou sa. Amèn. Alò, nou remèsye frè nou, konfrè nou, frè de di konpanyon de jenou nou, konpanyon de travay nou tou, ki mande m akonpanyman m pou m kapab la maten an. Alò, nou remèsye le Senyè, nou glorifye non l pou sa. Mèsi bokou. Allez-y. Alelouya. Mèsi. Non nou se frè Marc Nixon, jan w tande frè Dieuvisant di l, nou te rankontre nan yon seminè kote nou t ap etidye lapawòl de Dye ansanm, e nou te kenbe yon kontak, yon zanmi pou nou kapab pale pou Bondye. E maten an ke m ta renmen ouvri Bib ou avèk nou. M pa bezwen kanpe non, paske se yon sijè, m ap di se yon vèsè ke ou konnen pa kè. Si m ta di w sa, w ap di li pa kè san m pa menm bezwen ouvri li. Ki se Matthieu chapitre 11, le verset 28. Matthieu chapitre 11, le verset 28. Èske pa gen yon moun pa entelijans ki pa ka di m kisa l di? Ah, m pa tande, legliz la. Venez à moi, vous tous qui êtes chargés et fatigués, je vous donnerai du repos. Nan legliz Bondye a, depi a legliz primitiv, ke nou wè ke lòske legliz la fin pran nesans, youn nan bagay ke m kapab di apot yo, pwofèt yo, yo kenbe pèp Bondye a se dans l'enseignement. Bondye beni w, se dans l'enseignement. E m souvan di sa tout kote m pase, ke predikasyon jeneralman li fèt pou moun lari yo, pou n al preche levanjil deyò a pou n kapab mennen nanm a la repantans. Men legliz Bondye a se yon legliz ki bezwen pou pèp la grandi, se dans l'enseignement. Agrandi yo. Sa fè ke lè pastè a mete etid ou wè pa gen moun ki vin nan etid, m ap mande èske yon pèp ka grandi san la parole de Dieu? Amèn wi. Èske yon pèp ka grandi dans la parole de Dieu? Nou pa vin fè ansèyman, men maten an m santi pou m pale yon sijè avèk ou. Donk, sijè ke m gen pou maten an, anndan tèks ke m chwazi, Matye a pale a, se sonje kote Bondye te pran w pou w ka rive kote li prale avè w la. Bondye beni w wi. Èske w ka di bay moun ki kote w la lamen di, sonje kote Bondye te pran w la pou w ka rive kote l prale avè w la? Di sa yon dezyèm fwa. Sonje kote Bondye te pran w lan pou l ka rive kote li prale avè w la. Paske rezon k fè m di nou sa, se paske gen moun ki la, an reyalite l ap adore se vre, l ap louwe se vre, men l pa janm fè yon retwospeksyon pou l retounen a leksteryè pou l kapab imajine ki kote Bondye te pran l. Dieu Tout-Puissant, Mèt lavi a, nou beni non w, nou di w mèsi. Mèsi Senyè paske ou te avèk nou depi maten, nou t ap adore, nou t ap bay Bondye glwa. E an se moman, Pè de glwa, nou rive nan lè pou n pataje, Pè de glwa, yon grenn pawòl. Yon grenn pawòl ki pou edifye nanm nou epi pou edifye nanm pèp la, Pè de glwa. Senyè, retire nou menm nan nou menm, itilize nou kòm pafen de bòn odè. Itilize nou kòm tiyo. E Senyè Dye Toupisan, E konsa, Pè de glwa, chak grenn moun ki va tande, Pè de glwa, ke pawòl sa a va tonbe nan bòn tè e va pwodui fwi diy de la repantans. C'est ainsi nous t'en prions, au nom de Jésus. Amen. Bondye beni w. Deja nou pale, nou di w ke sonje kote Bondye te pran w pou w ka rive kote li prale avè w la. Se sètènman chak moun la, si m ta fè yon mikwo-twotwa, m ta bay chak moun lapawòl, sètènman chak moun t ap jwenn pou l di m gon kote Bondye te pran l. A Bondye beni w wi. Paske gen moun Bondye tèlman pran, lè l ap adore la, ou pa ka bat pa gad ale l sou wè tèt li pati pou Bondye, paske l s on moun, alelouya, ki sot de lakou, de lapousyè. A Bondye beni w legliz lan. M pa konn si w la avè m. S on moun ki sot dan lakou, dan lapousyè. Li pa t moun ki ta dwe la. Men an depi, alelouya, de tout sa Bondye fè pou li, li pa ka pa adore Bondye. Maten an, sa ke m vle di w, m vle pale avè w, e aprè mesaj lan, ou ta dwe idantifye tèt ou, èske mwen menm tou, kote Bondye pran m lan, e kote l di m li pral avè m nan, èske m pa ta dwe fè yon analiz pou m pa ta wè m pa ta dwe afè enteresan nan pye Bondye? Premyèman, lòske Matye, antanke m kapab di, reseptè de kontribisyon ke Bondye rele, se Bondye pran Matye yon kote, kote ke l ap ranmase lajan, e ou konprann depi gen lajan, nèg la ka fè lajan nenpòt jan l vle. Li ka pase sou moun jan ke l vle. Men efektivman, Kris pral di l, di, monchè, vin jwenn mwen. Sa vle di chak moun ki la Bondye pran l yon kote. E piske Bondye pran w yon kote, ou bezwen sonje kote w pran. Premye, nan tèks sa a, nan Matye chapitre 11 le verset 28, nou kapab wè antanke reseptè de kontribisyon, kòman Bondye rele l. E se ensi nou kapab di ke chak moun la ke Bondye rele. Gon gwoup moun Bondye rele, se kòmsi m te kapab di, nan Matye chapitre 16, Jezi Kris pral di Pyè, je kwè nan vèsè 18 lan, Pierre, sur cette pierre, je bâtirai mon église. Ah, legliz la, se pa vrè. Je bâtirai mon église, et que les portes du séjour des morts ne prévaudront point contre. Ay. Men, lè m desann nan Matye chapitre 11 lan, m vin konprann se vre legliz la pral bati, paske li di je bâtirai, puisque le verbe est au futur, sa vle di legliz la poko bati. Se pou legliz la bati, donk fòk yon preparasyon ki fèt. Sa vle di, m kapab di moun ki bati legliz sa la, oubyen ki bati tanp sa, sètènman yo fè yon kalkil. Achitèk la fè yon kalkil, ou di mwen dèfwa yo konn analize tè a, èske l antisismik, èske l parasismik, èske tè a efektivman li ka resevwa tip de konstriksyon ki pral fèt sou li a. Bondye beni nou wi. Donk il en est de même pou m kapab di Kris lan, m santi depi nan Matye chapitre 11, Jezi Kris ap fè yon preparasyon pou apot Pyè. Ah, Bondye beni nou. M pa konn si w ka konprann kote m ye a. M santi Jezi Kris ap fè yon preparasyon pou apot Pyè. Se sa k fè l pral rele Venez à moi vous, vous tous. Ah, Bondye beni w. Venez à moi vous tous. Se vre se Pyè ki pral, alelouya, ki pral, se sou li legliz la pral konstwi, men Jezi Kris antan ke souveren sakrifikatè, piske li se tèt legliz la, se sa w pral wè nan Efezyen chapitre 2 vèsè 20, li di, alelouya, ke legliz la li fonde, legliz la edifye sur le fondement des apôtres et des prophètes, men Jezi Kris, kisa Jezi Kris ye? Etant la pierre angulaire, sa vle di se sou li, alelouya, legliz la fonde. Se li ki tèt legliz la. Bondye beni w. Donk, sa w pral konprann, lòske Jezi Kris la di, Venez à moi, vous tous. La gon grenn moun bezwen chita sou li. Vous, vous tous. Nan vous tous la, mwen avè w ki la, nou se vous. Èske w la avè m legliz la? Donk, nan vous tous ke l rele a, gon gwoup moun Bondye rele. Premye moun, pa egzanp, li ka rele, se sa k fè ke nan rasanbleman Jezi Kris ap fè a, premyeman, li ka rele yon doktè, yon doktè. Oswens li gen dwa rele, m kapab di yon filozòf. Li rele whatever moun ki rele a. E pandan l rele l la, alelouya, kounye a piske rele, li rele nan rasanbleman. E lè l rele filozòf la, li di filozòf la vini. E filozòf la dakò yo vini. E pandan l vini la, kòmsi, alelouya, psikolojikman palan, m santi se kòmsi m ta di Jezi Kris genlè te met yon liy ban. E pandan l met liy ban, epi l ap rele moun. E lòske filozòf la vini, l chita. A? Bondye beni w. Kisa m di tèm lan di, sonje kote Bondye te pran lan, Jezi pran lan, pou l ka rive avè w kote ou pra. Donk lòske filozòf la vini epi l chita. Paske Bondye Bondye rele l. E lòske l rele l, li vini. Kounye a, pa gon kesyon de filozòf, pa gon kesyon de konn li, pa gon kesyon alelouya kisa w t aprann. Paske Bondye wè, li rele w, li mete w chita. Ay, Bondye beni w, wi. E sa k fè li pral di nan Lik chapitre 29, le verset, alelouya, le verset 3, li di, si quelqu'un veut venir après moi, qu'il renonce de lui-même et qu'il charge de sa croix et qu'il me. Sa vle di, lòske Kris rele, alelouya, li rele filozòf lan, ou di osi rele doktè la, ou rele, li rele m pa konnen, kèlkeswa tip de nivo ke l te a, epi l rele li chita. Bondye pral rele yon gwoup moun ankò. Bondye pral rele, petèt yon moun, petèt ki ka rive nan filo. Bondye beni w, wi. Li ka pral rele swa yon moun ki rive nan filo, epi l pa fè inivèsite, ou di mwen si li rele yon moun ki ta fè reto kèlkonk, yon twazyèm segonn, epi l rele li di gade, vin jwenn mwen. Epi lè l rele li di vin jwenn mwen, epi l pa ta anndan rasanbleman, ki kote l pral chita men byeneme? Li pral chita menm kote avèk moun ki te fè doktora a. Èske w la byeneme? Se sa k fè m di w, mwen menm avè w legliz lan, nou pa bezwen konn, alelouya, m pa konn ki kote Kris pran w. Èske pou Kris pran w nan wo nivo a, ki kote l te pran w? Èske l te pran w, alelouya, pami lè ran òd sosyal, èske w konprann, nan lè wo yerachize? Men lesansyèl, men mwen menm avè w, nou pa merite pou n chita menm ko. Sèlman Jezi ka. Li rele moun sa, li di l chita. Li chita menm kote avèk moun ki fè doktora, menm kote avèk filozòf la. Mesye, gade Bondye, mesye. Alelouya, jouk mwen menm tou m ka gen mikwo nan men m. Alelouya, yon pitit malere tankou m, yon pitit moun ki pa t konn anyen tankou m. Levanjil ta dwe kache avèk lè wo. E sa fè l di, alelouya. Li pa kontinye nan menm tèks la pou l di avan sa. Li di, gade, alelouya, byennere ke Jezikri, gade. Papa kache, alelouya, pawòl la avèk, alelouya, moun ki wo yo, men l relve sekrè a ak moun ki pi ba yo. Li rele gwoup moun sa, gwoup moun sa parèt li chita. Bon, lè gen gwoup moun Bondye pral rele, sa k pa fè m di w sonje, pandan w ap pale a, sonje egzakteman ou menm, ki kote w soti. Ki kote w soti ki fè w tonbe, ou tonbe la. Èske w ka wè moun k ap jwe nan levanjil? E se sa k byeneme, sa byeneme m ap di w yon bagay. Gen moun ou wè, alelouya, ou wè l pa vle leve men nan levanjil, li pa vle leve men pandan l ap adore. Pa enkyete w non, se paske swa li gen espwa sou gran tonton l nan, oubyen se papa l la ki ka leve men pou li, ki ka adore pou li. Paske chak moun Bondye pa pran l menm kote. Li pa ka fè menm enteresant. Li di, gade, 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 gen moun ou pa konn konbyen. Sa fè sè li ta ka chante talè a, li di, gen sèkèy Bondye kraze sou ou, ou pa konnen yo. Men gen yon moun frè m, gon moun legliz la la, ban m di w bagay, ou wè, Sòm 121 vèsè premye 2, se pou li l ekri, Je lève mes yeux vers les montagnes, d'où me viendra le secours? Le secours me vient de l'Éternel qui a fait les cieux et la. Sa vle di, si yon moun ban m yon bagay, manman pa ka leve men pou li, li pa gen moun papa. Papa pa ka leve men pou li. Matant pa ka leve men pou li. Alelouya. Vwazinay pa ka leve men pou li. Se sèlman li menm, alelouya, ki pou leve men l anlè pou l di, alelouya, je lève mes yeux vers les montagnes, d'où me viendra, ay, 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 le secours. Le secours me vient de l'Éternel qui a fait les cieux et la terre. Gon gwoup moun Bondye pral rele. M santi se kòmsi pa bliye m di w m santi, pa di mezanmi sa li ta di Jezi Kris te mete yon ban non. M di psikolojikman palan m santi pan. Donk nan tèks la lòske l di venez à moi, paske lè l ap fè rasanbleman piske l di venez à moi, se vle di gon preparasyon k ap fèt. M di psikolojikman palan se kòmsi m santi e kòm nan e pa kòmsi pandan l ap rele a gon bann ki te la pou l fè rasanble, fè rasanbleman. Epi gon gwoup moun li ka rele. Petèt moun sa se yon moun ki te fè swa nevyèm oswa li te fè sizyèm ane. Men, li pa konn anyen. Epi, Jezi Kris di, Venez à, venez à moi. Epi lè l vini, l chita. Kote l pral chita, mè byeneme? Non sèlman menm moun ki te fè doktora, li pral chita menm kote avèk moun ki te fè swa nevyèm, swa filo, swa li chita menm kote avè l. Alelouya. Ou pa t fò avanse ba l chita, pè de al, al. Fò avanse ba l chita, paske Jezi rele, Jezi rele. M pa konn pandan w chita la a, si w santi w twò gran, lè w pou m touche avè w. Gen moun ki tèlman enteresan, menm lè l moute yon machin, li pa vle kole ak moun non. Paske li santi l twò, li twò anpepan, li santi l twò chèlbè. Alelouya, li pa ka kole a yon moun. Li pa vle gade si mèt lavi a ta di prete m ti souf sa a. Kisa w ap fè avè l? Men byeneme nan Lesenyè, ou menm antanke kretyen ki la, pa bezwen fè enteresan, pa bezwen pou w twò siperyè avèk yon moun. Paske gade l, nou tout nou se pousyè, n ap tounen pou pousyè. Amèn, amèn. Donk, efektivman, pandan l rele gwoup moun sa chita. Men gon moun, alelouya, li rele. S on moun, alelouya, gon gwoup moun li rele. Ou wè moun sa, papa, s on moun petèt gade, ki te fè premye ane, dezyèm ane. Ou konn lè Jezi Kris rele l, èske w panse l ta mete l chita apa? L ap mete l chita menm kote a avèk sa k te la deja yo a. Li pa bezwen konnen, alelouya, ki nivo l. Li pa bezwen konn kiyès li ye. Men papa, Jezi Kris rele l, li di vin chita nan rasanbleman. E pandan m al pou premye ane a, men gon gwoup moun tou, Bondye rele wè moun sa, petèt gade li pa t gen, li pa t gen papa, li pa t gen manman pou t al mete l lekòl. Se petèt, alelouya, pandan lagran, yo te di l, alelouya, yo ba l yon ti alfabè, yo di l pou l ka di A, pou l ka di B, pou l ka di C. Li pa konn anyen vrèman. Epi Bondye rele l. Bondye di gade, venez à moi. E pandan l di venez à moi, e gade, Bondye pa mete l dèyè a. Ou okontrè, li mete l menm chita kote moun ki te fè doktora. Li di chita la, paske se mwen ki mèt. Chita la. Paske, e sa m ap di w la tèlman gran mesye, m ap di w yon bagay. Ay, ay. Ou pral wè lòske, alelouya, Samyèl. Lòske Samyèl ap antre kay Ezayi, Samyèl pral, alelouya, Dye pral, piske pa bliye ke Sayil, alelouya, li t ap gouvène le palè wayal fizikman, alelouya, men espirityèlman, Dye te gentan rejte l. Èske gen moun ki la avè m? Se Dye gentan rejte l pou dezobeyisans li. Epi, alelouya, Dye pral chwazi Samyèl. Li pral di Samyèl, al chwazi yon wa pou mwen. Men, Dans l'arrivée de Samuel kay Esaïe, Samuel kounya pral panse mesye avèk nèg sa map diw nan, nèg gwo palto yo, li pral panse avèk Chama, Abinadab, Eliab, li pral di sètènman moun sa yo ka wa. Men Jezi Kris li menm kòm yon moun ki se, alò kòm Dye se kòm se li menm ki se rasanbleman an, li di gade ou mèt voye moun sa yo de kote. Se bèl kostim yo genyen, se bèl rad yo genyen, se ane a, se konesans yo genyen. Men ofon yo pa ka regle anyen pou mwen. Li pral di Izayi, banm nou a, èske w pa gen yon lòt pitit ankò? Al chèche l. Seremoni an pa ka fèt san li. M vin di w maten an, sonje kote Bondye te pran w pou w ka rive kote w, alelouya, kote w dwe rive a. Piske Samyèl, alelouya, piske David, alelouya, ki t ap adore Bondye, piske David pandan l nan chan, alelouya, li kwè, alelouya, antanke bèje, li pran swen mouton byen, ebyen de la pousyè, il retire les pauvres du fumier, il relève les indigents pour les faire asseoir parmi les grands de son. Bondye chwazi l. Bondye chwazi l. Sonje kote ou sòti a pou Bondye ka rive avè w kote l prale a. Gon gwoup moun Bondye rele. Gen gwoup moun sa, gen moun Bondye rele. Pandan l rele l la, ay, ay. Kounye a, m sot nan kad entèlektyèl. Ou di mwen si m sot nan kad edikasyonèl. Kounye a, m pral tonbe sou lòt aspè yo avè w. Gon gwoup moun Bondye rele. Kote l rele l la, frè m, alelouya. Gen moun Bondye rele, premyèman, se vre l se enfant de la promesse. Li gen dwa jwenn manman l, papa l t ap sèvi Bondye. Ou di mwen si l te ret deyò a, li kay. Paske lè m pale de enfant de la promesse, mwen wè yon moun ke paran l yo t ap sèvi Bondye, epi Bondye rele l tou. Bondye beni w wi. Men gen yon moun Bondye rele. Moun sa gade l avèk tchatcha nan men l. Ay Bondye beni w. E pandan l ak tchatcha nan men l ap souke. Alelouya epi Dye alelouya Jezi Kris di venez à moi. Depoze tchatcha. Alelouya kounya l pa moun ki deyò ankò. Men Bondye rele l alelouya. E piske Bondye rele l li mete l chita alelouya menm kote ak moun alelouya te gen konesans yo. Li mete l menm kote ak moun ki san. E lè Bondye rele w, ban m yon bagay. Youn nan bagay li fè w, li depouye w. Li retire vye rad sou ou. Li de ay, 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 li dezabiye w. Li retire tout rad ki pa t bon sou ou. Li retire alelouya rechany an. Ou pa bezwen konnen. Alelouya, tout maji ki te sou ou. Men Bondye rele w. Lè l rele w, li mete w pami moun santi bon. Dezòmè, m pa menm moun nan ankò. Lavi m chanje. Gon gwoup moun, gen moun Bondye rele, pandan l rele a, banm nou bagay, ou pa konn, ou konn ki kote l ye, li nan diskou a, pandan l nan diskou a, gade, l ap bay plezi, ay, ay, Bondye beni w wi, pandan l nan diskou a, m pa konnen, jèn gason kou jèn fi, li rele l nan diskou a, e pandan l nan diskou a, banm nou, yo fè sa yo vle, epi lavwa de Dye pral pale avè li, li di jèn gason, jèn fi, gade, vin jwenn mwen, o papa, m gon kote m prale avè w, epi dezòmè l santi lavwa de Dye, li di, alelouya, a, pral vin jwenn nan, pral vin nan rasanbleman. E lè l ap vin nan rasanbleman papa, li chita menm kote avè nou. Maten an imajine kiyès ou ye pou chita la. Kiyès ou ye pou chita la? E gen moun ki pran, gen moun Bondye pran. Alelouya. Mwen, m pa konn pou nou, pou bò isit la. Paske m pa tèlman abitye. Se vre, m isit depi 2016, men m fè ale retou ann Ayiti, epi depi m fin marye, m pa desann ankò. Men m pa konnen pou moun ki moun. Pa gen moun kay Jakmèl la? Èske pa gen moun Jakmèl la? Moun kay Jakmèl. Pa gen moun kay Jakmèl? Ok. Mariko, mèsi. Mwen m sot Remon Lèlè. M gade, mwen nan zòn Remon Bèlè, mwen m byen kontan pou gen moun la ki konn sa m pral di a. Ou wè nan zòn bò lakay mwen, bagay yo rele rara, aprè Leyogàn, Jakmèl, e pa vre sa, e pa vre sa bon. Aprè Leyogàn, Jakmèl, frè m, rara, ou pa ka bat yo. Se gen moun Bondye rele, ay la tanbou a nan men, paske mwen, gen bagay m pa konnen paske m se youn nan anfan de la pwomès paske Bondye pran m legliz, tout moun yo t ap sèvi Bondye, men sa pa t enpeche m te fè tout zak mwen deyò, m te fè tout tenten. Men alelouya, an 2014, lè m pral resevwa apèl la tout bon pou m vin jwenn Kris pou m sèvi Bondye, ale ban m, men oparavan m te konn wè bagay sa yo, ban m di w, gen nèg gade, lè rara gade yo, e konsa yo ale, ale. E konsa yo, pa, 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 y avèk tanbou nan men yo, y avèk tout bagay nan men yo. Epi gade, ou, gade, lè w pase bò kote yo, santi fò. Se y ap fè 3 jou, 4 jou deyò, alelouya, san benyen. Sa m ap di a, moun, petèt ou ka pa konprann sa m ap di an. Gen moun ki dwa pa konprann bagay sa. Men nan rara, ban m di w yon bagay. Lè yo rele rara pou l al danse yon tèl kote, li fè nwit lan, l leve nan demen maten, epi ankò, sitou nan vandredi, y ap fè 3 jou deyò. Men, youn nan bagay m bezwen fè w santi, Bondye rele yo wi. Lè Bondye rele, Bondye depoze mango a, depoze tanbou an, depoze frè kach la. M bezwen w kòm enstriman. Vin nan rasanbleman. Alelouya, mwen rele w. Yo gen moun se nan kanaval la. Ou konn kòman Bondye pral rele nan kanaval la? E pandan yon goumen, yon goumen pral pase papa. Epi l pran sèl kalòt, pow! Epi lè l fin pran kalòt la, li pa ka vire gade dèyè pou l remèt li. M pa konn nèg ki konn al nan kanaval yo, se pandan l fin pran kout pren an, epi gon lòt ki kanpe dèyè l byen move. Ou paske nèg ki ba w kout pren an, ki ba w kalòt la, se pa menm moun dèyè w la non. Li gen dwa byen lwen. E si w pral bay lòt moun dèyè a, e si w pran bagay la pou l pran kalòt la, kounye a la, li pa ka remèt moun ki te bay kalòt la, al chache yon lòt pou l bay. Epi se konsa w tande yo kòmsi lavwa chaplèt. Epi menm kounye a, Bondye ap di youn ladan yo. Bondye di, vin jwenn mwen, kite sa. Se fè nou gade, sonje ki kote Bondye te pran w jodi a. Se ta nou tande sèvant nan pale a t ap temwanye, an depi de tout sa Bondye fè pou li, kote l soti pandan akouchman. Èske w panse l ka vin la pou kriye non, papa? Li pa ka vin la pou kriye non, paske l sonje, paske pawòl la di, lè yon moun, alelouya, li ansent, alelouya, doulè yo pi rèd, e l ka menm mouri nan fè pitit la. M sonje. M sonje nan prèske tout sa pa gen 3 ane la, depi ke madanm mwen pèd yon pitit, alelouya, pandan ke pandan li fin ansent li pral akouche, e pitit la sòti de pye devan, alelouya, pandan l fin pral pouse epi tèt la pral rete gade l fè, sèvitè sa ka sèvi m temwen, mwen m tèt mwen, m ap panse avèk lòt bagay m ap rele lòt moun, epi pandan li fè 2, 3, jiska 5, 6 minit, Pitit pa ka soti. Epi, alelouya, piske l se yon sèvant Bondye, epi ranmase fas li, li di, Jezi! Epi menm kote a pitit la fèt. Sonje ki kote Bondye te pran w pou l ka rive kote l prale avè w la. E aprè pitit la fin fèt, nan mwens ke 5 segonn pitit la twalèt. Epi e aprè, nan mwens ke 10, 15 segonn epi pitit la fin pase paske l fè twòp tan nan pase.